M konnen l renmen fi wi. Ou konn sa m pral fè. Ti pitit ki anba, m pral byen abiye l epi m voye l bay Maxime yon feeling la pou m pran Maxime nan fason m kapab la. E fò m pran l. Kòm e veye l ap veye m, m konnen m ap met dlo l atè avan. Kapab egzekite a, ou mèt vini bò lekòl la, ou mèt avanse bò lekòl la, epi pou nou, w ap wè m pi ba bò lekòl la, epi pou nou planifye tout sa nou gen pou planifye, ok? Fè dlo, fè dlo, fè dlo, fè dlo, fè pawòl la. Fè pawòl la. Ou pa konn sa nou la. Ey, la se kay papa m wi ye. Kay papa w li. Kay papa m ye. Pa bezwen konn kay papa w, ou konnen kay papa w li, w ap mennen nèg nan kay papa w. M ap mennen nèg ladan. Epi, ou bezwen lajan oubyen ou bezwen yon koke? Ou bezwen lajan oubyen ou bezwen yon koke? M pa bezwen yon koke madam. M bezwen lajan, men jisteman. W ap fè sa m di w fè a? Wi, pa t pwoblèm. Tande non, silvouplè. Èske ou bay mwen opòtinite pou m ka di w sa m vle di w la? Tande m. Ou bezwen lajan oubyen ou bezwen koke? Hein? Sa w gen la? Ankò nou respekte figi nou tande. Chèf. M pap touye misye non, m pral mete misye nan. Pa fache. Menm pandan tout tan sa m ap pale avè w, ou ta dwa konprann mwen. Poukisa w pa vle konprann mwen cheri? Pa fache cheri, va. Cheri, ou pa lwen. M pral soti wi. Kote w prale? M gen pou m vwayaje. Ou pral vwayaje menm e konsa w di m sa? Eskize m cheri, sa m pa konprann. E si madanm mwen vini, rantre la pou l wè w ap manyen m. Gaz, gaz, Wi, m t ap di w voye je sou madanm ou, ou konprann? M wè avan yè m wè l ap pale nan telefòn. Li fè jounen ap ekri a yon ti bonèt. E si madanm mwen vini, rantre la pou l wè w ap manyen m. Gaz, gaz, gaz. Bonswa. Sa ki sa? On gaz wi m santi k ap fè m mal. On gaz? Wi. Epi madanm nan ap karese w konsa la? Non, li pa karese non madanm. Manyen, manyen do, li di m peze bò la pou li epi m manyen la, m pa t ap peze do l. Oh, bon m tande w ap di l konsa pandan l ap parèt la kòmsi m tande w ap di l pou l voye zye sou mwen. Pa manyen m. Oh, pa fè sa cheri. Oh, e ta sa w ye la? Non, pa vin sou mwen non. Pa vin sou mwen. Non, non, non cheri, pa fè sa. Oh, kounye a lè m soti m kite w nan kay la se sa w ap fè? Sa w gen la? Pa gen anyen non madanm. Bon, e si lè Mike vini l di se ou menm ki t antre nan chanm mwen, sa w fè? Oh, mwen te nan chanm madanm. Patwon an konnen m pa jan de moun sa yo non, m pa rantre nan chanm kay ou. Bon lè patwon an la, li toujou envite m manje lakay li, m pa janm, m pa enterese manje lakay patwon. Epi nan chanm kay li pou m ta rantre. Epi poutan jodi a w pral antre nan chanm kay li. Bon, petèt m pa di m pap antre nan chanm kay patwon an non, men petèt lè patwon an la, patwon an ka bezwen, li bezwen ranje yon bagay kòm li konnen m pa senpleman fè pran fòmasyon pou sekirite a, li konnen m se yon bòs tou. Men petèt m ka al ranje kabann patwon an, men ban m di w. Ah, ou ka ranje kabann li? Tande non, lè m di w ranje kabann nan, se pa tann dra non, ni fè lòt bagay. Sof ke m se yon bòs Beni. Silvouplè. Silvouplè, silvouplè. Ebyen ou ka ranje m pou li lè l vini pou l jwenn mwen ankò. Tande non. Tande, m konprann ke Kòman m ka Se sa w fè avèk moun k ap travay lakay ou se sa w fè? Non, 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 non. Se yon gaz m santi nan do m. Yon gaz ou santi? Kounye a m di l fon ti peze. Madam fon ti eskize ban m ranje chèz la pou w la. Ou pa bezwen. Madam, Madam, vini madam. Tann mwen lè fin wè fè travay. Ann al nan chanm nan pou m pale avè w. Non, ou pa bezwen di m anyen. Ou dakò? Non. Ok. Pa bezwen di m anyen. N ap pale pita. Kisa w gen pou di l? W ap di l voye zye sou mwen? Kisa m fè? Ou pa fè anyen. Ou tande m di sa? M pa di sa. Oh, se pa de ma pou wi, pòt la epi m tande w di sa. Non, madanm, e pa sa m mande, m pa pale de bagay konsa avèk mesye a. Se Epi tou w ap travay, m ap peze, m w ap travay, e sa w vini w ap travay la konsa menm? E kòman m vini ma, an kostim ou te vle m vini? Ti kal bagay sa sou ou. Avèk ti kostim pou m fè travay nan kay la, kostime pou m kostime m fè travay nan kay la. Oh, konsa menm madanm. M oblije mete kostim pou m fè travay nan kay la, madanm. Oh! Enben ok cheri, pa gen pwoblèm. E mwen k koz tout bagay sa yo m pa gen pwoblèm. Sa w te panse? Sa w te panse? Sa vle di lè m vin la, w ap bay kou nan lari a, si mesye a bay kou tou, bon bagay nan sa? Ou ta bon ou ta jere nèg sa pou kont ou. Ou pa yon choz non. Tande, silvouplè, ban m eseye, eskize m pa di m dezobeyi. Ou se patwòn mwen tou. Ou tande, silvouplè. Silvouplè. Ou pa fè m fache wi. Non, ou pa bezwen fache avè m. Ou poko janm wè lè yon fanm anvi? Tande, non, m poko konn sa non. Men silvouplè, m ta swete ke m pa konn sa jodi a. Silvouplè, ban m met rad mwen. Si w te wè beni, sa ranje kabrann mwen pou mwen. Oh, madam, madam, silvouplè, silvouplè madam, ban m met rad mwen pou m ale. Paske. Sa w gen la? Tande, tande, ban m aranje sa. Ban m, tande, tande. Prete m. Men se rad mwen. Sa w fè konsa? Sa w fè konsa madanm? E si patwon an vin la pou l wè jan de bagay sa k fèt la? Lè Maykit vini, m ap di Maykit ou met men sou mwen. Kòman m met men sou ou a madanm? Wi. Men Bondye ap pran mwen, lanati ap pran mwen wi. Ou pa ta anvi manyen m? Ou pa anvi touche m? Kòman m anvi manyen w la madanm? E madan patwon mwen ou ye wi. Ki bagay de madan patwon? Se li menm ki koz m fè. Ou konn jwenn jan de fanm sa yo deja? Ou konn manyen sa yo deja? Se Flako, ki tap rele m la cheri? Mwen m pa nan bagay sa non. M pa nan bagay sa imedyatman ke ou ansanm avè m e lè sa, moun gen foli pou rele Flako. Ou di m se Flako, men m pa wè si se li menm vre. Flako cheri, ou pa menm ap fè jalouzi. Poukisa m pral sere w la bebe? Gade cheri, m pap sere w bebe. Flako, son gason ke li ye. M pa ladann, m pa gen gason nèg pou pataje mwen. Ou konnen ke m renmen w bebe, pa fè sa bebe, pa fè sa gade l, li gentan fache. Ou konnen mwen mon cheri, mwen m pa gen de bagay m pa ladan. Non cheri. Gen de bagay m pap ka pran yo nan men w non, m pap ka pran yo vre non. Cheri, m pap pran yo bebe. Gen de aksyon men m pap ka pran yo bebe. Si zanmi m pale ansanm avèk mwen se pou m M pran apèl la. M pa di w pa pran apèl zanmi w cheri. Si se te yon fi, ou te kapab fè jalouzi. Sa se tan pa m li ye. Sa se tan pa m li ye. Kapab konprann mwen. Non cheri, sa se tan pa m li ye. Ok, ok. Ya, ou gen rezon cheri. Ou gen rezon. Epi m bezwen wè moun ki t ap rele w nan telefòn nan tou wi. Ou bezwen wè l? Wi, m bezwen wè l. Pa gen pwoblèm. Mennaj mwen wi. M pa gen sekrè m pral fè w nan telefòn. Ou wè? Men m pa t tande e te vwa gason l te ye non. Kòmsi m tande yon vwa fi. Cheri, ou konnen ke m pa ka rete. M p ap twonpe w. Pou desepsyon m ap pran nan moman sa la cheri. Pa enkyete w. M p ap fè w wont devan fanmi w. Dayè ou menm se fi ki ekri nan kè m nan. Se fi ki fè kè m vibre. Ou panse sa? Depi m wè w kò m fè chè de poul. Oh mon Dieu. Santi m viv. Oh cheri m ta swete sa. Enben. Ou te manke m anpil wi cheri. Se vre m te manke w men m p ap ka rete. M pral oblije ale paske m pa ta renmen pou papa w vin jwenn mwen la. Pandan w di sa vre cheri, m wè lè a ap avanse. A se pye m pa twò bon m p ap ka kouri. Dèfwa m pye m devan m te kouri men sèt fwa si m pa ka kouri. M p ap dakò sa m rale la a vre non. Cheri, kite m ale. Ou konnen ke mwen menm la fin fè espas nan telefòn. Enben ok cheri, m te kontan wè w. Ok. Ok. Lòt fwa ankò. Enben ok cheri. Fè atansyon, fè pridan w babe. Ok. Dakò cheri. Ooh Jezi bay granmoun sa bay moun pwoblèm, bay granmoun sa banm pwoblèm menn. Kounya la ou ta pase yon jounen avèk moun nan, bon m pa menm kwè yap rantre menm. M pa menm kwè yap rantre, petèt li ta fè ti dòmi ansanm avèm. Bay granmoun sa ap banm pwoblèm ok. Antouka, mèsi Jezi pou ti tan sa l pase ansanm avèm nan bon. Mwen m al fon ti repoze m lè yo vini pou yo pa fè mal anpil. Talè ou pral tande m gaye sesi m gaye sela. M met sa la. Kounye a y ap di m pa konn ranje tou wi. Granmoun sa o. Men Jackie, ou pa rekonèt mwen. E mwen menm ki rekonèt ou. Ok. M gen plizyè tan ke m ap swiv pitit fi w ak yon bon zanmi m. pa konnen si l pale nou de li. Men Pè Jaki, si m di w nan ki zak zanmi m sa ap fè nan moman sa la, se mwen, se bagay tèt chaje Pè Jaki. Cheri, ou tande? Kite m fin di w Pè Jaki. Kòman misye rele? Misye rele Makit. On ti nonm nwè, bwa boule. Sanble ak chabon dife. Pè Jaki li menm. Mesi cheri. Se kounye a ou pral kòmanse konprann. Lè ti nonm cheve trese a te parèt la, m te rale zam sou li a. Lè ti bwa boule a te vin la, m te flanke l kout pye nan dèyè l la, ou pral kòmanse wè. Se Claudia te la. Pè Jaki, e mwen t ka di w. E mwen t ka di w. Tann mwen jenòm. Se pou Claudia te la. Pou Claudia te la kisa? Pou l te tande. Se pa yon kòd mal taye y ap fè tout sou ti gason an pou ti fi a. Ah madam pa di sa madam. Cheri. Ba la pou m. Si mesye a. Ou pa byen konn ayisyen kòman yo ye. Depi yo wè yon bagay yo toujou vle gate, yo toujou vle fè yon seri de kòd mal taye sou relasyon. Cheri ban m di w yon bagay. Si jenòm nan ka sòti. Li vin esplike nou se paske l konnen ki moun nou ye, nou se gran paran nan zòn nan, tout moun respekte nou, fò Bondye te voye yon moun pou l te kapab esplike nou kisa ti jennonm sa ye. Jounen jodi a nou jwenn moun nan. Lè w ap gade yon bon ti jennonm konsa, en. Si ti gason an te gen yon bagay Jacky, se pa sèl mouche ki t ap konnen sa, se nan zòn nan nou ye, nou te ka toujou jwenn yon lòt moun ki di nou sa. Wi men firamezi. Nou pa swiv toujou pou nou wè kòman bagay y ap. Cheri, ann pa inyore. Santiago Matute menm vini bò nan zòn sa pou la premyè fwa e se m bezwen kote pou te ka fè yon ladesant men èske ou ka konnen èske ou ka fè yon ladesant bò kote w menm Matute pandan kèlke jou an atandan m chèche yon kote pou m rete menm silvouplè. Ki kote ou sòti menm? M sòti Santiago. Santiago. Ki kote ou moun? M se moun la depatman Latibonit men m sòti nan komin ki rele Sen Michèl de Atalay. Ah ok. Yeah. Bon, aktyèlman baz, m te ka ede w vrèman vre. Yeah. Mwen mwen nan yon kay la, m te ka ede w, paske kay kote m ye a la, nèg sa yo tèlman fòkè, li pa vle m antre okenn zanmi nan kay la menm. E sa k fè m p ap ka ede w. Men ou ka pale avèk plis yon fason di se kèk zanmi, Bon, men sa vle w abitye, vle w abitye gen nèg, gen nèg ki konn ap eseye fè antre lakay la menm, misye pa vle. Ok. Se sa k fè m di w m pa bezwen pral di w bagay m ka di w, m pral di w pou kapab, m ka ede w, m p ap kapab paske misye p ap dakò. Men sa, bon, m pa konn sa m pral fè la paske pou la premyè fwa m vin nan zòn nan min m pa konn kiyès m pral tcheke ankò e kòm m konnen. Ah m ap rele w m pa ka jwenn ou cheri. Non tande m konnen fatige w bay travay sa pa banm dòmi. Travay m sot travay m sot travay. Se vre. Kòman menaj la ye? Menaj la la fòm e pa la. Sa sa Pitit, avan yè, manmi m pa toujou pa la. Lè nèg sa vin la, tèlman byen pase. Pa bon moun. Ou pa ka imajine. Ou pa ka imajine. Se avè m t avèk li la wi. M ba w wè. Kisa? Pitit o. Hey, bagay malè sa m wè la. M tèlman byen pase a nèg sa pitit. Kisa? Ay, m tèlman byen pase. Jodi a la m panse m t ap wè l, m pa wè l. Sa w fè la, w ap fè yon apèl? Ah, m ap gade wi non. Ok. Bagay malè m gade, m pa t ap fè anyen non. M pa t ap fè anyen, jis m t ap gade bagay. Sa w t ap gade la? Bon m di w m pa t ap gade anyen vre tounen. M pa fè w konfyans non. Ou pa fè m konfyans non. M pa fè w konfyans non. Sa k te gentan gen la? Hey! A pa mwen pitit mwen la. M poze m. Tèt chaje. M ap jere sexy m pa wè sexy m fè. Hey! Depi maten m nan la. Enben pitit m p ap tèlman rete non, just m prale. M pral lakay la ou konnen. M te soti pou m wè si m te wè w, m pa t wè w, kounye a m pral lakay la paske m pa vle manmi ak papi fache. M ale kòkòt. M ale ma chérie. Dakò bebe. N ap kwaze? Ben ok chérie. Dakò bebe. Y ap fè djòlè e nèg dous. M vle wè mwen menm fò m goute nèg sa tou pou m wè ki gou l genyen mwen menm. E si l bon vre, ou kaka cheri. Ou bat bouda w twòp. Sa w panse? Kòb ou bezwen oubyen mwen menm ou bezwen? M bezwen kòb, m bezwen kòb madam, men fòk mwen travay pou kòb la. Fòk mwen E si m ba w 5 milyon? Ou ban m 5 milyon, madam? Oh, pou m gen 5 milyon, se anpil tan m fè travay pou m genyen l. Si w ofri m li, pa t pwoblèm, madam. Depi w ap fè m kado 5 milyon, pa t pwoblèm non. Pa t pwoblèm. Kote w ap fè l avè m? La oubyen nan chanm nan? Men pa t pwoblèm, madam. Mwen obeyi a ou. Apa w pa kole sou mwen? Mwen obeyi, mwen obeyi, mwen obeyi a ou, madam. Nou pral nan chanm nan? Kote w mennen m la? Oh, sa m di w la e sa papa. Jan w wè m di w la mentnan. Ok man, tèt chaje man. Yo an palan de sa nou pa janm kwaze non papa, baz kraze m pa janm wè non. Bagay maladi sa baz. Janm wè nèg yo non menn. Nèg yo pa janm wè yo. Mwen menm tou baz akoz maladi sa nèg yo pa sòti menn, fò konn sa tou menn. Bagay la dwòl menn fòn kwaze menm ke maladi a menm nan telefòn. Nèg yo kraze gwoup, nèg yo pa pale nan. Nèg yo pa pale nan gwoup la vre. Bagay egzajere nèt menn. Sa nèg sa yo di w ap regle konsa menm? An palan de sa papa, m gon news pou m ba w papa. Lage l monchè, on fwa monchè. Ou konnen sa m bezwen monchè. Men fò. Depi e nèg ki fè kaka nan gwoup lan. Tempo, tempo, m pral ba w news. An palan de konpatriyòt nou Enzo menn. Enzo wi. Sa k pase Enzo? Madanm misye kite l? Madanm misye kite l. Misye gon fanm patnè men mizè l ap fè l pase patnè. Ou konn tande mizè baz misye gon mawozo men. E bon pou misye men. Non pa di nèg la sa. M pa renmen lè w ap di. Nèg la patnè m ye tou menn. Nèg la e patnè w li ye patnè m li ye tou. Non m pa renmen ou konnen ou konnen mwen m toujou kanpe an defans misye. M pral pale w sa k rive misye. Pale m men. E pa paske nèg la mawozo baz. Lage sa k tonbe. Konprann? Ou konnen misye gon fanm li renmen anpil baz. Konn tande renmen, renmen fanm nan anpil baz. An palan de ki fanm w ap pale a? Palan de Claudia menn. Misye renmen fanm sa anpil men. Fanm ki anfòm, ki gen bèl mouda, bèl dat. Egzakteman. Pwoblèm ki genyen an menn. M pa konprann, m pa konnen si e mezi pye misye fanm nan wè l pa ye baz. Fanm nan ap, jodi a menn pandan nou kanpe, misye ap pale m kòman l renmen fanm nan, kisa l ta renmen fè pou fanm nan baz. Yo! An palan di lou an vwa sa ke nou jwenn fanm nan kap pase avè yon nèg patnè. Avèk yon nèg wi. Woy! Elso estomake patnè m. Bon, pou mwen menm, Enso fè tansyon kanmenm. Li ka pa demontre m sa. Yo patnè m. Kè fè m mal wi nèg. Misye pa bat fanm nan? Non, li pa la avè l bagay sa yo genlè. Ou konnen, m te kanpe a distans. Men. Jan m di w la patnè m, misye fè yon move frap, yon move frap bò tèt, yon move frap. Ou konnen lè w gen yon fanm, w ap pale kijan fanm nan bon pou ou, kòman kòman ou wè ou wè w nan fi a baz. Epi pou w vin jwenn fanm sa k ap pase avè yon nèg patnè m, nan boul figi w la patnè m. Bagay tèt chaje. Ah mwen, pwoblèm, pwoblèm, bon m di w kè m fè m mal. Ou wè m bon m di w patnè m kè m fè m mal. Se pa bagay m ta dwe di w non. Ah monchè, Men baz ou m ye. Bagay la domine m, m pa ka kenbe l pou kò m. Yo Menm lè m gon bagay m kache w li menm. M pa kache w anyen menm. M p ap vin fè figi m plise pou bagay, ou konprann? Mesye, tèt chaje. Pwoblèm, pwoblèm nèt patnè m, pwoblèm. Kè m fè m mal baz. Èske fanm nan ap kite misye menm? Monchè m pa konn si fanm nan ap kite l men jan m. Jan misye konn ap pale de fanm sa yo. Mwen menm m ba misye yon konsèy. M di jan m wè jan m wè bagay yo la fò l pran men l avè avè fi a menn. Pase si e konsa menn bagay yo dwòl menn. M p ap rete non papa. M ap m tou lage baz la. Ou pa kraze baz la. W ap regle, w ap regle. M pral regle pou konn demen se m pral travay fò m ale. Ebyen fè l non papa. Fè l non. Ebyen n ap kwaze menn. Respè papa. N ap fin pale. Respè wi. Misye, misye, misye ankò menn pou fanm sa fè misye sa menn. Tèt chaje menn. Se ak pwazon nan lari a, li wè w ap mache avèk yon moun, bagay, ou toujou, kounye a li menm, li kanpe ki vin la. Kosa w ap fè? E soti m pa soti, pa gen moun mezanmi. Yo, m pa konprann wi. Ou pa konprann kisa? Hein? Ou pa konprann kisa? Ou pa t konnen m t ap vin la? M pa t, hey, anben mwen t avè w nèg. Kòman sa? Mwen t avè w. Kòman sa w rete ansanm avè m nan? Ou kwaze avè m nan yon lari avèk yon moun. Si w ap chita, chita non, chita. Ou kwaze avè m nan yon lari avèk yon moun, pou pa krent w ap fè malelve, w ap fè Ou pa gen sa pou di m. Premye jou travay ou, m pa t janm te konnen ou te konn kwaze ak yon moun. Premye jou travay ou al nan travay ou gentan ap akonpanye. Nan semèn nan e patwon an k ap vin la k ap vin depoze w? Fè m konprann. Enben, menm lè patwon an te vin depoze m, sa se yon pwoblèm l ap ye? Si se yon pwoblèm l ap ye? M ka travay avèk yon moun li vin depoze m, li pa Si se yon pwoblèm l ap ye? Non, li pa yon pwoblèm. Sa fè sa pa yon pwoblèm? Non, li pa. Ou pa konnen w gen yon relasyon? Ay. Sa se son ti lajan ou pote pou mwen. Bon, an nou fini. Kòman sa? An e lajan m ki enpòtan pou ou? Bon, m pa konnen sa w ap di non. Se son ti. An m pa enpòtan pou mwen? Wè, eben m sot ben la, e soti m pral soti. Soti w pral soti, ki bò w prale? E mwen menm, w ap kite m nan kay la? W ap soti? Ou abite la avè m? Fè m konprann ou. Èske w abite la avè m? Fè m konprann ou. Lajan m ki enpòtan pou ou? Ou tou wè sa? Kòman m tou wè? Ah, e lajan m ki enpòtan pou ou? M pa di sa. Mwen ou menm. M pa di sa, se ou menm ki pale de lajan, m oblije di w. Ou tou wè sa, sa gen ankò. Se son ti lajan ou pote pou mwen, m wè pòch la byen boure la. Sa, yo pa fè m sa non. Yo pa fè m sa non. Claudia pa fè m sa non. Patwon an konnen bagay konsa m mele. Men, sèvis li pa t ka bay la m tou ba li pou li jodi a. Yon fwa! Mwen menm sa. Si se yon lajan ou pote mwen, banm lajan. Si se lajan ou pote mwen, banm lajan. Sa vle di lajan ki enpòtan ke ou? Afè ak soso fin fè ou vle di kòmsi e lajan ki enpòtan? Ah cheri, se ti kòb la ou pote mwen, bon mwen non. Sa gen ou pale anpil konsa. Claudia, pa fè m sa, pa fè m sa. Kisa ou fè w? Pa fè m sa cheri. Oh mon Dieu. Sa ou pote mwen an ban mwen. Kisa m pote pou ou? Epi m pa nan anpil pale anpil ansanm avè w. Si se yon lajan ou pote pou mwen, ban m lajan. M fèk jwenn travay la, yo poko ka peye m. E yè k premye jou travay mwen, w tande? E yè k premye jou travay mwen. Sa se bagay ki gate w. Bon mwen premye jou travay mwen. Epi m pa nan anpil pale anpil ansanm avè w. Si se lajan ou pote mwen, ban m lajan. Paske m pa ka fonksyone san lajan. M pa ka fonksyone san lajan. Ou pa ka fonksyone san lajan. Non. Se l ou pote mwen ban mwen. An relasyon e lajan t fèl. Epi gade mesye, twòp pale anpil. Ou pa pot lajan. Fè yo, fè yo, fè yo, fè yo, fèm pawòl la. Fèm pawòl la. Ou pa pot lajan ou pa. Ey, la se kay papa m wi li ye. Kay papa w li ye. Kay papa m li ye. M pa bezwen konn si kay papa w li ye, kay papa w li ye w ap mennen nèg nan kay papa w la. M ap mennen nèg ladan l. Ebyen Ou son gason sanwont. Leve w ale. Leve w ale. Leve w ale. Ou pap janm di m sa ankò non. Ale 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 al fè w al fè w tou. Ale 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 ale. Ou pa pot lajan wap vin fè tenten la. Ankò. Ou ka vin gate sanm la wi. Depi ou pa pot lajan. Sa m depanse la menm. An ou pa pot lajan m ta pral kenbe w la. Hey kounye a lanmou l tap tann wi. Al tap tann nan menm la. Sista cheri, manman kòman w ye? Kòman w ye la? M pa pi mal non cheri. Sa w t ap regle anndan la? A m te fin benyen m t ap met rad sou mwen. Ok. E kòman w ye menm? M pa pi mal non sis, se pa nan nou la. Nan jou sa yo m pa gen kontwòl ou menm non. A sista w konnen, m nan lari a. Ou nan lari a sista, kisa w regle nan lari a? Men sista cheri, kisa w vle m fè? Nou pa gen moun, nou pa gen manman. Pa vre nou pa gen yon manman ka fè di nou vle m chita la tout jounen? Ou menm tout jounen ou nan yon bib, tout jounen ou nan yon bib ou pap regle anyen tout jounen. M pa ka swiv ou. Men non sista m pa vle w di sa. M al travay pou m m al travay pou m ba w tout sa w gen bezwen. Kisa w gen bezwen w ap. Ah sista mwen m pa ka rete tann oh sista cheri ou gen tèt ou. Ou gen tèt ou, ou panse ou panse ti kòb yap peyew la li non. M ka konprann sa w di a, men èske m pa ba w tout sa w gen bezwen? Wi men, fòm jwenn yon moun ki ka edem nan lari a tou cheri. Men pou kisa w bezwen nan lari a? Ma chérie. Depi manman m mouri, papa nou mouri, se mwen menm ki pran responsablite w. Wi Kounya la ou di m konsa ke ou nan lari a. M santi m mal alèz lè m ret anndan kay la tout tan. M santi m mal alèz. Men non se pou ret anndan kay la, kisa w ap regle nan lari a? Sista pou m ret anndan kay la? Wi se anndan kay la m vle w rete, m pa vle w nan lari a pase moute pase desann. Sa p ap regle anyen pou ou. Sista m pap kapab pase. Oh si m pou m rete anndan kay la fò m brase lari a oh. M pa ka konprann kòman fò kòman fò w brase lari a sista? Ou deranje m la wi. Brase lari a nan kisa? Cheri fò m brase lari a. Kòm m son jèn fi gon ta de ou pap ka fè ou pap ka reponn a tout a bezwen m. Wi men w ap tann lè w ap tann lè w kapab pou responsab tèt ou pou responsab tèt ou. Èske m pa èske m pa ede w sista? Pou m tounen pou atann menm jan ansanm avèk ou. Non cheri fò m jwenn yon moun ki ka ede m. Nan kisa m ret tann pou atann nan? Rete la ou gen nenpòt 30, 32, 33 zan ou rete la tout jounen ou nan yon bilan ekseryè. Ou konnen bagay yo se konsa wi men. Sa k regle menm papa, m pa janm tande w menm ou nan bouk la la menm ou la kon nèg wi papa. Bon m ap chache pou limyè kou balèn m pa ka jwenn ou nan lari a. Sa k pase menm, sa k regle menm, kòman w ye menm, kòman aktivite w ye menm? Tout bagay trè byen menn. Sa k fè w wè ou pa wè m paske m gen yon pakèt aktivite m pral regle. Pa egzanp. Ou voye m al fè yon komisyon, ou pa menm rele m sou telefòn menn pou w di m anyen menn. Kèt menn, sa k tonbe menm papa? Mezanmi pitit gason m yo, moun yo tèlman byen age yo menn. Yo wè patnè a ou te voye a, misye pa konn pale menn, m te di w sa menn. Lè w gen jan de misyon sa yo e mwen pou voye menn. E vre menn. Misye pa konn pale menn. Paske lè m jwenn a papa fanm nan menn, papa fanm nan ap pale ansanm avè m yo menn, yo, moun yo byen ake monchè. Ou konnen m gen pawòl monchè. M konvenk ni manman ni papa monchè. Se sa m konnen menn, m konnen. M te di w sa mwen, ou pa t kwè nan mwen mwen. Ou pa t kwè nan mwen, m te di w sa. Kèt mesye! Ah, mwen, ah, mwen, bon, ou te sipoze peye m la. Bon, si w gen kòb nan pòch ou, ou ta sipoze di mwen pran sa m al pran ti byè deyò a la, wi. Chè, si se pou kòb, konnen nèg ou pa janm manke sa menm. Yo, ebyen fò w rive lakay la tou, fò w rive kay fanm nan wi papa. Konbyen kòb k ap bon pou ou menm? Ah, sa w ban m m ap pran monchè. Bon, voye m al ranpli yon misyon konsa monchè, m byen pase pou w pa ta peye m pou sa monchè. M te di w sa k pase menm, sa k regle menm? Konnen tout bagay anfòm menm. Ah. Degaje w menn. Gason, bon, e sa fè mwen avè w m ka mache papa. Eh, m pa ka rete non menn. Ou wè, m kite ti moto m lan kanpe dèyè a la menn, m pa vle pou vòlè pran l, ou konnen isit la chè ak vòlè menn. Yo m pral di w sa baz. Wè lè w rive kay paran fanm nan baz. Ebyen. Gon jan pou w retabli prensip yo menn. Ou wè sa m di w la menn. Paske papa fanm nan pa t yo menn. Sa l te panse a, e pa t sa ditou baz. Ou wè sa m di w la menn. M ale, ouhouhou! Epi, m pral ba mennaj mwen sipriz, m pa nan rele l, m ap vini, m pral ba l sipriz menn. Ah, ou mèt ale monchè, ale pou yo pa pran moto a. Monchè, m te gon vès m te bay nan dèy la la menn. Al dèyè l frè. M pral pran vès mwen epi sa w tande a. Baton chokola. Yo ou mèt ale frè. Yeah man. Yeah man. Ou mèt ale baz. Respè pou ou bro. Yeah man. Bravo. Ti fi a gate sanm, ou gate sanm a pawòl sa w di m nan la. Ou gate sanm sista, ou gate sanm. Ah sista, fòk ou konprann mwen tou. Konprann ou nan kisa? Èske m pa konprann ou? Èske m pa konprann ou? Èske m pa konnen chak mwa pou m peye kay, pou m peye bil, pou m okipe w, pou m ba w manje, pou m ba w bwè? Èske m pa konprann ou? Ou panse sa yo sèlman m bezwen? Kisa w gen bezwen ankò? M pa bezwen lajan, se yon jèn fanm mwen ye wi. Oh, m bezwen lajan. Bon, men tifi a deraye nan menm mezanmi. Tout jounen w rete la Men tifi a deraye nan menm. nan bib. Ok. Poukisa w pa fè menm jan ansanm avè m? Wi. Èske bib la se yon pwoblèm? Non cheri, dezole. M pa ka fè menm jan. Oh, bon mwen tout jounen m chita sa mwen m pa wè sa bib sa itil ou non. Tout jounen w ladann. Tout jounen. Ou pap janm ka wè sa l itil mwen. Se mwen menm ki pou wè sa l itil mwen. Se sa k fè m mande w pou al legliz, ou pa janm vle al legliz, ou kounye a ou di m konsa w ap brase nan lari. M poko fin brase. Kite m brase. Rete nan bib ou mwen menm kite m kite m kite m fè e e e wout pa m. Fè wout ou, kite m fè kite kite m mennen vi m jan m ka mennen l. Pase m pa ka fè menm jan avè w. Tout jounen w chita nan yon bib. Men jan w mennen l nan se kon jan w mennen l nan se konsa w wè l bon. Ah sista, konprann mwen. Konprann ou nan kisa? Èske m pa konprann ou? M pa ka tande lè w ap di m konprann ou, konprann ou. Men m konprann ou. M konprann ou. Poukisa w pa vle al legliz? Poukisa w pa vle chita anndan kay la? W ap antre trè ta e lè byen ta, se lè sa w ap antre anndan kay la kòmsi m pa Poukisa w pran m anndan kay la? Èske m pa pi m pa pi m pa pi gran ke ou? Wi! Men sa pa vle di ke tout sa w vle pou m asepte l. Men èske mwen menm ou wè byen ta m nan lari? Èske ou èske ou wè byen ta m nan lari? Se ou k vle antre nan kay la bonè ou mwen menm se konsa m ka mennen vi m. Chak moun gen gon fason yo ka mennen vi yo. Lè manman avèk papa te la èske konsa w te konn fè l? Kounye a yo mouri. Yo mouri men èske mwen menm pa èske mwen menm pa reprezante manman a papa pou ou? Sista ou pa ka reponn a a bezwen m nèt. Ou fè sa pou fè. Anben dim kiyès nan yo m pa reponn. Ah m pa kapab. Oh m son jèn fi ou panse m pa bezwen lajan m pa yon lè m soti nan lari an m pa yon bagay m ta renmen genyen m ta non. Fò w pa wè l konsa cheri. M ap priye pou ou wi sista ou genlè gon pwoblèm. Sista, eskize m. M gen prè de 4 jou m ap rele misye nan telefòn m pa ka jwenn li. Men flagran tande, m pa ka sipòte vre non, m pa kapab. Se sa k fè m oblije vin la a, m di kèt, Mike pa ka zanmi m konsa, pou m ap rele l m pa wè l, epi pou m ap pran je gade pou m pa vin wè l. Èske s on pwoblèm li genyen lakay li? Pou m vin la epi w ap di m konsa. Flagran, se kounye a m wè, oparavan Mike te konn ap di mwen, ni ou menm, ni Jean Evens. Se de bon zanmi, se konnya m kòmanse wè nou se de bon zanmi. Wi Pase se, m pa, m poko wè Jean Evens men m wè w. Sa di m konsole. M son nèg m pa, son nèg m pap lage mèt nan kenenpòt sa m ap fè a, kenenpòt sa m ta devni. Jezi ou kòman sipòte, ou kòman sipòte kout pik sa. Non fò, fò, men kisa n ap fè? M gon ide m ap ba ou. Ah ben ok. Si m. Pandan w ap di w ap bay mwen ide a, Lè m bezwen konsole, ou konnen kote m ale? Ou konnen je a pa twò bon? Wi. Se, m oblije mete linèt an mwen. Pou mwen, pou mwen Sa se kay a e menm si m pa byen wè tout. Sa vle di sa e kay, kay misye? Wi, sa se kay a mouche, li te konn ap ekri, m pa konnen si e mennaj a, ou a di ou ki, ou ki. Bon, bon ou konnen se yon nèg, se yon nèg ki gen kèk ti, depi l gon ide, se yon kote l toujou ekri l mete dekwa pou l pa bliye. Se yon nèg ou konnen. Gen kèk ti bagay li konn ap eksplike m, sa vle di ou konnen, misye se yon nèg ki fè m konfyans, m fè l konfyans tou. Se yon bon nèg li ye. Lakou m pa gen anyen k rete ankò non. Menm bag maryaj an mwen, bag maryaj madanm nan ou konnen li te mouri. M mete nan pla li pèdi. Men jounen jodi a bag sèl sa k rete avè tenis yo. Ou wè tenis yo, men yo. Ok, ok, ok. Sa vle di tenis, tenis a Maykit, m ap oblije mache, monte desann, m ale nan kazèk, m ale nan veterinè. E pa kazèk, e pa veterinè, nan radyo. Ok, ou di m sa deja, mèsi anpil. E pou m wè si m a jwenn li, men m pa janm ka jwenn li jis jounen jodi. Non, bon. A vle di se ou ki zanman l, se ou pou ki rele mwen pou m wè kouman m a fè. Men sa n ap fè. E m konn tande. Mwen pral touye l la. Fò n respekte figi. Chèf. Mwen pap touye misye non, m pral mete misye nan yon ti chanm kay ke m genyen. Non, m pap pran tan avèk misye. Jodi a fò m bwè sanm. N ap lage, n ap pral mete misye nan yon depo pou souse sann. Paske mwen m pa gen tan mwen pou m kenbe fatra lakay mwen. Se pa ka pou sa bay anpil pwoblèm. Si granmoun ay vle, y a vin, si yo vle negosye, y a negosye avè w. Men mwen menm, se touye m bezwen touye ti vakabon an menm. Lakay mwen, lakay mwen, lakay mwen gen twòp, gen twòp bagay. Mwen m pa ka, m pa kapab. Ann jete sa. N ap jete l? Ya. Men li bonè, li bonè la nan lè sa la. Non mwen m pa gen pwoblèm, m pa gen kote m pa ka jete yo. E pou mò, depi yon moun rele m e pou mò m ye mwen m anvi tiye misye. Papa, bon tire la nan machin nan, la sal machin. Non, l ap sal machin nan. La sal machin nan. Sa pral koule. Machin nan. Ou pa touye vagabon an la. Sa pa fè sa non mesye. Mesye nou gen fanmi tou mesye. Pa fè bagay sa non mesye. Vagabon. Nou te pale w, nou te pale w. Aprann respekte pitit moun. Aprann respekte pitit moun. Konn ran sosyal ou. Konn ran w. Gade. Fò w respekte moun. Lè se zaboka ou ye, se ka sa pou chache. Ou pa pè, ou pa ka defann. Mwen depi son misyon yo banm fè, mwen se li m vin fè. Apre sa banm kòb mwen m ale. M anvi tire l wi mwen. Poko tire l la nan machin nan, l ap sal machin nan. L ap sal li. L ap sal machin nan. M te. Tande granmoun lontan yo konn ap di yon pawòl, ou menm tou e granmoun lontan yo, ou ka konn pawòl sa. E ann ale nou prale nan pye nou pral nan pye mòn. Pou nou konn sa. M pa konnen bagay sa yo non Flako. Nou pral lakay yon ougan pou m pi klè avè w pou nou konn sa k ap pase Maykit. Si tout lè sa nou pa janm wè Maykit, ou di m Maykit gen prè de 4 jou pa wè l, fò nou konn sa k rive Maykit. Men èske mwen m pa konnen yo, èske w ap ka mennen mwen? Èske lè m rive, èske m ap ka jwenn li? M prè, menm ke m pa konnen l, men m gen, kòmsi m gen zanmi m m konn tande k ap pale de bagay sa yo, n ap pale avè yo pou n ale. Si se yon ti kòb n ap depanse, nou depanse l pou nou konn sa k rive Maykit. Osinon, gon bagay, si w ta wè Maykit anvan, anvan nou fè sa n ap fè a, si Maykit toutfwa l ta gentan vini, di Maykit pou mwen, menm mwen menm, piga l fè konfyans. Sa vle di menm ou menm ki pwòp zanmi l lan pa fè l konfyans. Pa fè m konfyans pase ou konnen nou konn yon gwoup de jèn. Nou konn reyini, nou fè yon ti baz, nou konn ap pale de bagay kòmsi pa de avni nou. Ou konprann? M pa ka sipòte. Non, granmoun. Tande sa m ap di w. Granmoun, granmoun. Granmoun, granmoun, granmoun. Gason ye met granmoun sou ou. Vini m di w pawòl granmoun. E pa m pa kwè Maykit mouri. Si Maykit te mouri, menm nan nouvèl yo t ap bay di Maykit mouri. M pa gen anyen ankò non. M wè kijan w vin kase men. Ou tande sa m ap di w la? Pou m konsole Flako. Dèfwa, dèfwa se yon kleren m bwè. Men granmoun, mezanmi, mezanmi, fòk, mezanmi, mezanmi, granmoun nan bwè tout bagay sa. Granmoun fò pa prete bwè kleren konsa non. Tande sa m ap di w la granmoun. M te gon bagay, m gon bagay trè enpòtan m ap di w, fò m fin di w li. Di Maykit pou mwen, si Maykit ta gentan vini, Di menm mwen menm piga l fè konfyans. Pase gon seri de bagay m wè nèg y ap pale nan baz la. Sitou pou nèg ki rele Enso a. Misye pa renmen Maykit menm, misye pa renmen Maykit. Keko èske ou wè, ou wè m enflame, mwen wè eta yo devni pou mwen. Si m avèk kichòy, m ba Maykit pou jounen jodi a m pou kò m sèl. N ap jwenn Pou m wè si m a N ap jwenn Maykit, n ap jwenn Maykit. M pa konn Non granmoun. Bonsoir. Pale avè m? Wi. Eskize m wi si m deranje w. Se nan zòn nan w rete? Wi, la m abite wi. M pa konn si sa yon pwoblèm si m ka pale avè w. Kòman m ka ede w? Wi, m pa konn èske w ka ede m. Ou rekonèt yon patnè ki rele Maxime? Maxi, Maxi, Maxi. Misye di w bò isi a l abite? Bò isi a l abite. Maxi, Maxi. Yon patnè klè? Wi, yon patnè klè. Li pa twò wo? Non, li pa twò wo. M konn misye. Ou pa ka pa rekonèt li paske l gen biznis nan zòn nan. Non, m konn misye. Yon patnè ki gen biznis dèyè a la. Ok, ou M konn misye. Ou konn wè la e mwen ki pou ba ou kontwòl zòn nan. Se mwen ki entelijan. Ou konprann sa m di w la? Ok, m byen kontan tou. Men mwen menm avè w nou kòmanse pale, men m prezante ou pa prezante m, kòman w rele, kiyès ou ye, bagay sa yo, ou konprann? Bon, mwen menm, mwen m se Françoise. Ah, Françoise. Anchante, Françoise. Dakò. Mwen m se entelijan, kòm m te deja di w li deja. Ou wè zòn nan la, e mwen ki pou ba ou kontwòl li. Ou konprann? A di nenpòt bagay ke ou bezwen, se mwen pou tcheke. Ou konprann sa m di w la? Se mwen pou tcheke. Paske se m pa konn sa si m bezwen fè pou mwen la, m pa konn kòman n ap negosye, kòm m poko di w sa. M pa konn kòman n ap fè sa. Men, jiska prezan, m poko konn ki sèvis ke li, kòman m ap ka ede w, paske mwen, nenpòt sa li a, m ap chèche yon fason pou m jere l kanmenm. Pou moun, w ap tire moun. Oh, tire moun? Bon, e nan sa m pi bon. Ah bon? Tire moun, e nan sa m pi bon. Se la, e nan sa m fè kòb mwen. E bat bann mwen ye, e lari m fè mwen menm. M ap fè sa, se ke, ou konn bagay sa yo, se bagay lajan yo ye. W ap kòmanse bay mwen avans, paske m gentan konn misye. M konn biznis misye. E kòman n ap fè rekwaze ankò? W ap ban m nimewo telefòn ou? Non, wi, ou mèt pran nimewo m nan. Pran nimewo mwen. Ban m mete l pou ou pito. Ok. Pa gen pwoblèm non. Ou wè la ou mèt ekri m nenpòt lè. Ou konprann? E pou konbyen w ap fè sa pou mwen? E bon, m pa pral bezwen di w kòm ou gentan wè se yon moun lari m ye, bat bann mwen ye. Epi m renmen, m pap ba w manti, m renmen stil ou, ou konprann? San m gentan ale avè w. Ou wè la a, e w ap bay mwen yon ti avans, epi nòmalman la a, m ap deja kòmanse ba ou sèvis. Ou konprann? Si w ap fè yon bagay, fè sa cho, m pa, se konsa m fè biznis mwen, m pa nan kanpe nan lari, bagay sa yo. Ou konprann sa m di w la? Sa di m ap gentan, w ap ekri m wi. Nan konbyen jou, nan konbyen jou w ap ka fè sa? M ap gentan, ekri m, ekri m talè konsa m ap ba ou tout bagay nan pla men w. Aprè w fin fè sa, fè tankou w pa t rekonèt mwen wi. O o, m pa konnen w. E moun la, e lari m di w m fè wi. Antouka pa gen pwoblèm, rele m tande. Dakò. M lage. Kòm m fenk rankontre ti patnè a nan katye a, li di m ke l rekonèt Maxime. M ta swete l tiye l ban mwen. Maxime panse l ap bon sou mwen e mwen menm m konnen l ap bon sou li. L ap veye m, m ap veye l. Kounye a m fin pran plan A, kounye a m pral pran plan B. M konnen l renmen fi wi. M konn sa m pral fè. Ti pitit ki anba, m pral byen abiye l epi m voye l bay Maxime yon feeling la pou m pran Maxime nan fason m kapab la. E fò m pran l. Kòm e veye l ap veye m, m konnen m ap met do l atè avan.